achte. Fanm ki pa ka fè pitit m achte. Fanm dan pouri m achte. Fanm bling ding bling day m achte. Fanm kokobrèt m achte. Fanm lòlòt lòlòt m achte. Fanm k al nan twalèt ki pa siye bouda l m achte. E, e, mesye! Ah, vin non. E, e, mesye, sa w ap achte la? M achte fanm. Nou demoli yo, nou repare yo. Oh, m gen youn lakay la pou vann wi. Sa l genyen menm? Li pa konn lave. Li pa konn pase. Se sa. Mouda l kòde sou konn mouda kabrit nan Leyogàn ki gen dyare. Ok. Dan l nwa e blan. Sa vle di l gen de drapo. Pa gen pwoblèm, m ap ba w 15 goud pou li. Men 5 dola, ban m monnen 2 dola. Kote l? Gon ti pwoblèm wi. Ki pwoblèm? Li pa konn fè manje. Ah. Epi, li maledve tankou. Bay vag, al vann li devan bawon. Fanm dan rajòt m achte! Fanm dan kal foute ngendeng m achte!